Bòs mwen. Go. Sa la. Sa la, wi, bòs mwen. Chita la. Sa k pase? Kòman machandiz yo ye? Bòs la, machandiz yo la, tout bagay nòmal, wi. Tout bagay nòmal nèt? Nòmal, nòmal. Bon, e valiz sa kòman? Ah, di l yo, di l yo, machandiz ki ladan. Wi. Kòman sa? Ah, bon, bòs sa. Bon, nèg la t ap swiv nou pou nou pa t konn entansyon l. M oblije, m oblije, m oblije rebat sou misye, epi m pran machandiz yo, m rekipere tout toulède machandiz yo la. Sa w fè menm? Oh, sa w tande la? M ba l ou, papa. Oh. M ba l ou! Frè, frè. Ba l ou. Sa w fè? Ah, toulède machandiz yo la, m pran machandiz yo, bòs mwen. Kòman sa? Oh. Pa konn kiyès misye ye? Ah, bòs mwen. Hein? M ap pale avè w. Hein? Bòs mwen, machandiz la, m repran machandiz yo. Hein? M repran machandiz yo, machandiz yo la. Ou pa t konnen pou te avèti m anvan? Ah. Hein? M pou al, ou di m pou al fè. Shit, yo baz kanpe la. Ti baz. San pitye, san pitye. Yes, boss. Kot machandiz mwen an? Yes, boss. Boss sa trayi nou, bèl boss. Ou konnen ou te konfye bèl boss sa, boss sa frè. Boss sa trayi nou. Boss sa ban nou pyèj ki tèlman rèd pou nou la. Sa w ap di la sa yo menm, m poko janm konn sa w ap di m nan la kounya la. Machandiz mwen m pou al regle mwen pou w di m sa w fè avè l. Sèl mwen menm pou kò m pa ta ka bat nan konba sa pou kò m non bèl boss. G frape misye. Fò m ban mwen, fò m ban mwen. Shit man! Sa w fè? Leve! Leve men. Boss menm kanpe m pa ka kanpe boss. Ti boss la sa w fè a machandiz li a baz. Bèl boss. Sèl boss, sèl boss san pitye pa ta ka fè konba sa pou kò l. Se nenpòt 7 nèg ki rive anwo m. Sa w di m lan m pa bezwen w menm. Kiyès ou di m ki trayi a? Boss ki te vin kote w pou afè machandiz lan. Boss John? Boss John. E pa vre monchè. Sa w di m lan sa ou menm avèk Boss John ki konnen l. Kijan w jere, kijan w jere sa? Kijan w fè antre la ou di m ou vin chache machandiz lan, kijan w fè antre la ou menm? Se paske m gen grenn nan bouda m ki fè m soti avèk bagay sa m gen nan kou m lan ki fè m reyisi la, lavi m, bèl bòs. Kot zam mwen? Kiyès ki sanble maka? Oh bèl bòs. Leve, leve, leve! Jere misye, jere misye, Gigi, jere misye. Paske misye poko janm di m sa l fè ak machandiz pa m nan. Leve. A vle di ou antre, machandiz la pa antre. Ou sove. Ou pran ni zam mwen. Pito te mouri machandiz la te la wi. E kòk bòs la sove avèl. Zam nan grenn li pa gen ladan kòk fè m jete l. Grenn li pa gen ladan. Avèk tout raje m bat bèl bòs. Bòs sa nan famisi. Bèl bòs. Kanpe ou pale avè m zanmi. Yo leve. Kiyès ou di m ki te sou lè li kiyès nèg ou konbyen moun ki vin atake w? Nenpòt 7 nèg. Kiyès ou di? 7 nèg. Nèg kiyès yo ye? Nèg, nèg. Bòs John? Bòs John. Sa m sipoze mache pran yo? Trankil G. Si e mizik fa fè la avèk machandiz pa nou m ap konnen. Si e Bòs John ki jere mal, n ap jere sa yon lòt fason tou. Bòs John ki jere mal, li bèl bòs. Bòs John. Menm dènye fwa depi l vin la ankò map jwenn avè l wi man. Silans! Pa baw pale non. ka wè misye ankò, m pa fout li bra non menn. Bèl bòs. E kò bòs la menm, sa w pral di? Sa n pral di? Sa n pral di? N ap ekri pou l kanmenm, bèl bòs. Nenpòt nenpòt jan li ye a, depi w voye m lòt 10 kadav m ap jwenn yo kanmenm, bèl bòs. Ou pa bezwen pè. Paske yo kwè nan ou ki fè yo te voye w wi. Telefòn misye sone san repons. Ou non, ou pral bay moun lajan pase wi baz. Ah, se wè misye pa vle pran apèl la paske l konn tout sa l fè. Li wè li telefòn li sone san repons. E sa k asire l sa, e misye kwè sa. Sa k di li pa kouri avèk misye. M poko janm konn sa w ap di m lan la. Fò m jwenn machandiz pa m lan. Bon sa sa n ap fè a misye? Bon, ou poko bezwen fè tèt li non. Fò m jwenn Bò John anvan. Men m pa jwe ak trèt non. Pa kwè misye ta pran machandiz menm bò al jere l ou konnen wap di moun sou lè li pran l e bò John bagay. Epi gade eta misye kwè nan li ankò. Sèl mwen menm poukò pa ta ka bat konba sa. Sa vle di e tire yo tire sou ou m wè tout san sa yo sou ou. Anpil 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 e rak m bat. Anpil raje m bat. Wap gade tout rad anwo m chire. Bèl bòs. Tout rad anwo 1000 pitye chire. 1000 pitye si ou konnen si ou fè afò avèl ou wè bò John mwen li pa pran apèl mwen si ou fè afò avèl map fann tèt ou. Ou mèt mande Bòs John. Bòs John tèlman konn sa l fè ou men l pa vle pran apèl la. M kontan sa. Sa nap fè a G ou mèt ou mèt relax ou pa bezwen frape misye ankò. Bon sa mande chans pou ou pa. Ah monchè oh se pa ou ki ta fèm sa gad di kò parèy mwen ye. Sa w di a ou pa ou pa gen anyen pou l di pou w di la frè m. Reziye m. Banm kite mesaj pou misye pase map rele l m paka jwenn li. Yo bòs John. M renmen sa wi. Map ou konn sa w fè pase map rele w ou pa pran apèl mwen tout bagay e pa vre? Ou pran bon ou pran 1000 pitye patnè men nou voye l al nan machandiz nou pran l nan men l nou fè afè pa n e pa vre? E ou wè mwen avè w pou machandiz sa met granmoun sou ou. A m di w met granmoun sou ou. Met granmoun sou ou epi pou machandiz pa m nan mwen menm ki di w sa. Cheri, sa fè w bèl konsa? Ah, ou konnen cheri. Jodi a e fèt ou, m wè w abiye tou de woz. Ou amoureuse? Non, m se lè fèt mwen m bèl. Non. Koulè w ye a tou idantifye ki jan de aksyon w ap poze nan relasyon w ye ak mari w. Hum, hum. Apre sa menm, sa k pase? Ap pase anyen machin nan pou ban mwen. Sa di e vèb machin nan, sa vle di ke si m di w ke m ap ba w yon machin, ou pa ka tann mwen nan lè pou m ba ou l la? Ou panse m kon moun ki ka gen opòtinite pou m ba ou l ke m pa ba ou l deja? Dat m ap tann nan? Oh oh. Ki dat w ap tann nan? E si, ok, e si m te di w m pa t ap ba ou l, e ou ki te mande m li? Ah, ben m pa konnen m jete w. Sa k pase w la, m met pye m sou w w ap deranje pye w? M pa konnen m jwenn yon lòt moun k ap ban mwen l non. Kòman w jwenn yon lòt moun k ap ba ou l la? M jwenn yon lòt moun k ap ban mwen l. E, bagay sa pa pale l avè m tande, ou jwenn yon lòt moun k ap ba w machin. Ah, ou pase dwèt ou nan figi m. Wi, e mwen k fè sa menm, sa w ap fè? M wè gon moun ap ba w, sa k pase la? Manzè pran pòz bay. 1000 pitye. Bòs mwen. Konn travay ogmante kounya la mon. Konn sa wi bòs mwen. Ay sèl mwen pou kòb la. Kounya la Dji pa la, lal ogmante degre. Konsa tou m gen pou m avèw al ogmante degre paske sak te rive w a semèn pase a m pa ta vle rive w frèm. Avèk machandiz mwen an. Ase afè kouri devan nèg la m pa ta vle sa pou fèl ankò. M te vle di w sa wi bòs la, m te vle di w m pa met sou mwen pase machandiz la m pap pèdi l konsa bòs la. M ap met lanmou. Non, n ap rekipere l, pa okipe w. Machandiz la pa pèdi konsa. Epi, n ap kite la. N ap kite la, la ou konnen misye konn la, n ap kite kay sa. Epi madanm mwen gentan, m gentan voye l lòt bò a lontan sa, li gentan al nan kay la, e mwen potko ale ou konnen. M te gentan fè l ale, epi m poze, m ap tann l apre sa pou n ale. Yon lòt moman la, m pral fè nou pral deplase nou menm. Apre sa ou konnen Dji pa la, Met granmoun sou pou fè travay li a. W ap met granmoun. Ou konnen misye, misye k bwa dwat mwen, m kwè nan li anpil. M kwè nan ou wi, men ou menm, sa w fè m semèn pase a, ba, m gentan fè yon bagay sou ou la ou menm. Bòs, se plis chaje m pa t gen. Si m te gen plis chaje, bòs, m t ap vin ak tout machandiz yo wi, bòs. Ok, pa gen pwoblèm. Ebyen, nou prale wi, n ap deplase la wi. Bon, kiyès ki met dlo sa? Ki met dlo sa la? Bagay sa fèmen, bay kout bòs la met kle a non. Ki bèl sou sa? Oh, zanmi m, sa k ap fèt la? Anfòm la? Wi. Ok. Kòman w fè kounye a w ap travay menm? Fèk leve, sa k pase? Non, m ou konnen m t ap ranje sa yo anvan. W ap ranje yo la? Wi. Menm mwen la poko fin ranje non, sa k pase? Non, m ap fè l, pa enkyete w non. Ok. Tout bagay ok menm? Wi. M wè w byen travay wi. Ah, mèsi. M wè w kòmanse byen. Men sa yo, fò w ranje yo. Fò w ranje yo. M ap fè sa wi. Ok. Wi. Sispèk w ap byen travay wi. Ah, ou konnen. E pou sa m te vini, pou m travay. M renmen sa. M renmen nèg ki renmen travay wi. Zanmi m lan gèlè te ban m yon bon nèg wi. Ah, ou konnen. M felisite w menn. Mèsi. Ok. Dakò. Tande non men. M vle pale avè w tou wi. Lè fini w ap fin fè travay la, pran sa. Vini pou n pale. Ah, ok. Pran sa. Pou n chita pou n pale. Mwen mete l la, met chita. Ale. Konsidere w kòm ti frè mwen. Ok, bòs mwen. Mwen wè w renmen travay, mwen renmen sa. Ah, e fò moun travay, si w pa travay w ap reyisi. Mwen renmen sa, sa. Tande non, ki vrèman objektif ou, poukisa w te vin nan vil la avan? Se travay sa vrèman w te renmen vin fè? Bon, e pa li m te renmen vin fè, li menm m jwenn. Objektif mwen, e vin travay pou m ede manman m, fanmi m yo k an pwovens. Paske w konn nan pwovens m te ye, bagay yo pa bon anlè a menm. M konprann. Bagay yo pa bon vrèman. E, ou, ki nivo ou menm? Ki klas ou te fè? M tèmine wi. Ou tèmine? Wi. Sè m, sa w pran tris konsa cheri? Depi aprè m wè w nan kay la m wè w tris. M pa vrèman renmen jan mari m ye avè m nan kay la. Sa l gen, li chanje avè w? Li chanje konplètman. M pa konn si goumen gen kèk fi deyò a l ap file. Li prèske pa sou bò m ankò. Ah, m pa kwè l ta fè yon bagay konsa bon nou fèk vini jan nou te alèz. Wi. M pa renmen jan li ye a. Ebyen, yo pran eseye pale avè l. M pale avè l, wi m pale avè l, men avèk yon bagay afè di l vire tounen l gon bagay l ap fè k tèlman bay pwoblèm. Ah ah, ebyen kounya l vin pa gen tan pou ou? Anpil. Oh oh, tèt chaje, men fò w pale avè l, mwen menm tou fò m jwenn avè l pou m pale avè l paske m p ap kite l ap fè w soufri pou l ap fè w nenpòt bagay, m p ap dakò. M ap fè sa, m ap pale avè l wi. M ap fè sa, paske m pa vle w piti m wè w gentan tris la, gentan tris. Men si m ta si m ta vin konnen avèk yon fi, se yon fi ki fè wè l pa vle ban m love, li pa ret sou mwen nan kay la, m ap tiye fi sa. Ah, men m pa tout tan jwenn li ankò, m p ap gentan fè sa ankò paske m p ap dakò pou l fè yon bagay konsa. Avan tou avè l pou n jwenn tou, n ap jwenn avè l anvan. Sista renmen l anpil wi. M konn sa, e sa k fè m di m ap jwenn avè l anvan paske m pa ta swete l fè nenpòt bagay kounya pou l fè moun vin ap nan joure avè w, pou l ap fè lòt moun vin ap nan joure avè w, m p ap dakò bagay sa non mwen menm. M ap pale avè l sou sa, m p ap dakò. M ta renmen pale ansanm avè li vrèman vre wi paske m tèlman renmen nèg sa, m ap foure men m nan dife pou li. Ebyen wi, e nòmal, e mari w li ye. Ann travay di piti mwen. Ete gad madam Carole te ekri m vre. Javè al voye l ba bagay. Al jwe boul la la. Bonswa Jérôme. Ou poko voye yo menm? Non, e pa bon gongo non, m jis ap mande w kòman w ye. M byen. Ok. E pa ou m te konn kote nan. Wi, se mwen wi. Sa vle di, chak tan pou m wè w se menm bagay sa yo. Si e bagay sa pa nan mèt tou ale. Ban m di w yon bagay. An bon m ale la, bwat la prèske fèmen. Bondye ka ba w plis ke sa w ap chèche a. Jezi renmen w, li vle sove w. E sa m ap di w, men boul lan li p ap itil ou anyen. W ap fè l epi 2 jou epi menm lajan sa ap fini. Wi, ebyen sa m ap di w la li enpòtan tou wi. W ap fè lajan sa epi menm 2 jou lajan ap fini. Anplis, ou pa ka mouri san Jezi. Ebyen, lè m pral mouri, jou m pral mouri a, segond m pral mouri an, m asepte l. Ebyen, ou pa konn lè w ap mouri an. Men fò m fè kòb la ti cheri, ou pa wè? Wi. 05 ap bay ou a. Cheri, ban m di w yon bagay. Kisa? 05 lan, ou mete lide w sou li, ou mete espwa w sou li, ou ka wè l pa menm sòti menm. Eh, ginen yo avè m ti cheri, pa fè erè. Ebyen, lè jou lanmò an rive, ginen yo p ap ka itil ou anyen. Eh, men Bondye ap pran m. E sèlman Jezi lè w ko nenpòt kote w ye, li toujou la pou ou, pou li defann ou. Antouka, Jezi renmen w, asepte Jezi tande frè m. Ebyen, e sa m t ap di wi. Eh, kot legliz la? Bon, legliz la anba la wi. Li pa twò lwen la. Ebyen, si m sonje m a rele pastè a. Non, e pa si w sonje. W ap jis vini. L a ban m kòb ofrann nan pou m. Nenpòt sa w bezwen an, Jezi ka ba ou l. Ou pa bezwen mete ide w sou lajan ofrann, sou lajan. E dayè, Jezi renmen w, oke? L a ban m kòb ofrann nan pou m jwe bòlèt. Ebyen, pa gen pwoblèm. 05 m a jwe la. Oke. Nan sa. Ki gen pou l antre jodi a la wi. Paske konn misye te deyò, l ap antre nan kay jodi a la. M te vin la dènyèman a misye, m pa konn si l raple l la. Ban m rele misye mwen. W ap bay misye yon kòl bò sa. M ap rele misye pou m, paske m pa konn si l raple l la. Yo, G. Sa k pase? Ou sou wout la pou. Ya, ebyen, ou mèt vini. Kay ou te wè dènyèman m te vizite avè w la. Ya. Ou mèt vini. M ap voye 100 pitye vin chache w deyò a. Ok. Di tou pou ya, al chache l deyò. Dakò, bòs la. Oh, G! Ki tan dat nou pa wè, G? Ah, granmoun sou. E sa ye, frè? Mwen met granmoun sou nou. Vle yon mòn, se konsa bagay yo ye. Fò met granmoun sou ou. E sa ye, frè? Monchè, men nan misyon an pou kò w. M kontan w vini, patnè m. M pa kite patwon. Patwon anndan? Ya. M ap rive sou misye. Ya. Bòs la, men misye. Bòs la, bòs la, bòs la. Sa pase bòs la? Poze. Ou gen yon ti film ou la, eh? Ap distrè m la. Bon, pandan se jounen deyò a la, kòman aktivite yo, bòs la? Poze tèt mwen, nou konn tout sa k pase. Bon, konn bagay yo deja. Jan peyi a ba la, konsa n pran. Tout bagay pa alèz wi. Depi w mouri ankò, mete nan bourik, tou ranni. Konnen bagay yo Bòs la pa pou sèvis ou. Pa t fon chita ou bat la. Di m non bòs la, sa k pase? Monchè ou konn bagay ou te la, ou konn tout sa k pase. Bon Dye m gon derespektan l fè. Konnen kounye w vin yon granmoun n ap atake misye nenpòt èvè jan l ye a. M prè pou m atake misye. Sista, vin ba l cheri. Sa w genyen sista ou kouche, m pa konn wè w kouche non. M pa gen anyen non. Konnen m t ap gade yon ti fim anndan. Sista, kòm ou di m ou pa gen mennaj, m kwè nan ou wi sè m. Wi, m pa renmen. Paske, ou konnen nou pa gen manman, nou pa gen papa, e sou kont mwen w ye, se mwen k ap degaje mwen avèk mari m pou m okipe w. Men m pa ta renmen pou w al fè yon vye chwa pou ki ap ba w pwoblèm pou w ap megri non sè m. Non, m p ap fè sa non. Konnen si m te gen, m t ap mete w alèz paske sèl ou menm m gen e sèl mwen. Paske m mèt di m se sè w, m se manman w, m se papa w. Paske sèl mwen w genyen. M pa ta renmen anyen mal rive w paske m renmen w anpil. Wi, m p ap fè bagay ki pou pa fè w plezi. Si m te gen, m t ap di w. Non, ok sista. Dakò. M kwè nan ou. Men al kouche. Ok sista. Talè m ap vin jwenn ou. Dakò. Ok cheri. Wap byen ok bro. Semèn sa nou pa gen anpil bagay nap fè non la. E m gon sèl grenn bal wi mesye. M ap bay misye 2 bal. On bal. Alèz, m renmen sa wi. Fò n jere sa. Mwen mete w, mete w, mete w, mete w ajou paske w konn tout nèg yo ou menm. Ou pa bezwen pè bòs la. M ap rekipere l. Bòs la. Bal. Sa pase bòs la? Sa w konnen m gen la? Pandan m la, m gon bagay m ap reflechi. Ah, konsènan bagay dil yo? Ya. Ou konnen nou te gentan pran dil yo nan men misye. Ay nou gentan konn entansyon misye. L ap voye atake n kanmenm. Men sa n ap fè. Anvan misye atake n, n ap atake l anvan. Monchè, m te panse a sa wi, bòs la. Paske nou p ap ka kite kòk bat kòk nou non. Non. Sa k pase menm? Kounye a nou nan gè. A wi. Ou mèt fè m konfyans. Menm madanm li m ap pran wi, bòs la. On sèl bagay m ap di w, piga w kite yo vivan non. Non. Ay di e kadav la n bezwen sèlman. Non, nou pa pot, nou pa pot pou lopital ni pou gentan pran swen. Depi w pa jwenn bèl bòs. Mòg. Pran madanm li oubyen pran youn nan. Pou mòg nou pote, pou mòg nou pote. Epi pa kite tras non. Pou mòg nou pote bòs la. Pa kite tras. Enben oke. Enben. Fè sekirite w la konfyans. Enben oke. M ap tann ou. Ah, nan misyon. Ale vit wi. Misyon. Ya.